Yo, kòman sa k regle menm, di m non. Bon, ou konnen bro, nou poze. Nou la n ap swiv. Sa fè anpil tan nou pa pale non. Yon pakèt tan menm. Peyi a fin kraze nan men nou. Konnen nou reziye nou fon. Pwoblèm lekòl sa nèg ki bloke la menn. Se yon gwo bagay li ye menn. Wè lekòl bloke. Dewa lekòl bloke, se li ki ta ka ede timoun yo. Konnen tout timoun la nan savann menn. Ah. Li pa oblije pran jan ye a. Eskize m wi lajenès, eskize m lajenès, se pa lan nou la. E kòman nou ye? M pa kwè m deranje nou. Nou pa gen pwoblèm granparan. Ok, ok. Mesye, m gon bagay ki cho, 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 cho. Nou konnen Ayiti, peyi Dayiti se yon peyi ki deja cho. Ah, men sa plis ke cho. Mesye, men kisa li ye? Paske nou ase jèn. E jèn nou ye, sa vle di nou plen talan, nou ka travay. Mesye, se yon enskripsyon m ap fè. Sa vle di nou konnen lekòl fèmen. Konsa lekòl la, li se bliye sa, pa gen konsa lekòl. Depi w pale de enskripsyon, kè m gentan kontan, m di bon, lekòl ouvè. Non, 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 pa gen lekòl sa yo fèmen, men se mwen ki gon lekòl m fèk ap ouvè la. E m ta renmen si nou te ka, si nou poko te fini klas an nou, nou ka pase ladan tou. E si nou gen ti fanmi an nou tou, nou ka enskri. Mesye, kisa ye nou konnen? Se yon enskripsyon pou timoun k ap aprann vòlò. Sa vle di ke nou ka montre timoun nan jan pou vòlè, afè amou, ou konprann? E jan pou yo kapab kenbe zam. Wi, se lekòl sa ke m fèk ouvè la. Sa vle di ke m pase kote nou pou nou wè si nou pa gen kèk fanmi an nou. M deja nan 200 timoun. Plas yo limite, si nou pa prese nou p ap vini. Granmoun, mèsi pou konsèy la. Bon, m pa kwè m ap ka enskri timoun yo ladan non, paske timoun yo deja yon fason deja nou p ap rive enskri yo nan zafè vòlè ankò. Granmoun, yon peyi deja pouri konsa, se bagay sa, mwen kòk m pa ko. M pa ansanm avè w. E èske ou pa gen kèk ti fanmi yo la? Non, non. M pa enskri. M pa enskri yo. Mèsi. Bon, m pa rete m al yon fwa. Men e pa de kite mwen mesye.